k gen isi. Se lopital, mwen m pa konnen men m vin nan lopital la la men m ap chache tout kote m pa wè l. An genlè li pa la non. Oh, Doub C, bon talè anwo de pyòl la w ap kouri monte nan tout lari a la pou gentan malad. Nèg yo nan pwoblèm. Yo, lopital se pa kote pou vini non nèg. Mwen m gen twòp kòb nèg. M di banm fon parèt nan lopital pou m fon ti tchekòp. Lè m vini m tande doktè gentan di m pa ka manje grès, m pa ka manje diri. Ou tande Robusto byè pa bon pou mwen, kleren pa bon pou mwen, men jodi vandredi nan wikenn m ap rantre. M tande doktè gentan mande, m tande oh fò m etène. Jan mwen wè lopital sa ye la gen manje, nèg pa gen manje, m ap mande sa te rapid. M tande m gen lafyèv, m gen sik tansyon, m tande, mwen sèl piki a, piki a di m pa ladan menm, m pa di non, depi ap manje, m ap fè jounen ak yo la. M tande m fè tifoyid. Gen jan malad vanyan. Gen yon, m tande jan sewòm pou yo pike. Gen yon malad vanyan. Ok, mwen gen pakèt bèl semiz. M ap fout remake, dotan m gen manman isi a sa. John. M malad, tande la ranse. Se de kote ou pa janm ale frè. Lakay bòkò ak lopital. Menm si ou pa gen, ou pa janm bagay pou yo di w menm. Sa k gen isi. Oh, e pa Doub C sa. Sa lap fè nan pi sa Jezi. Bon m pa m konnen Doub C pa konn nan nan fouye epi nan bagay. Atche! Men gon nèg manchèt akotey. Papa vanse papa m pa vin fè nèg manchèt koupe tèt anm non. Yo Doub C sak pase nèg? E pou moun nèg manchèt. Yo nan fè vye jwèt nèg ak nèg manchèt. Son jou lap retire tèt ou wi nèg. Nèg nan pwoblèm. Yo! Apèn fin sou vini sou katye a nèg, m di miche konsa, depi yon pi pa bay dlo, m ka fouye, m ka pran bay dlo. Miche wè m vin pran ti figi m, wè figi m figi bandi. Wi. Li di m konsa, miche ban m 500 dola ameriken wi bòs, ò pou m pike pi a pou li. Chak jou m fout l yon pawòl, chak jou m woule. Jodi a la miche bare m, pandan m nan boudo machin m ap fè yon ti trafik. M ap rele kap Wanament an. Miche, lè m wè m pran son pasajè a, men pa sa ke m wè miche pa pi pran m di vin fouye pi a. Ah, donk se m pa lage tèt mwen ba la pou dlo petan an, nan ap deran. John, ou pa wè, li fè nou, hein? Li pa wè, anben. Atche, men miche ap vini. Ou wè pi a? Wi, m wè li, m te gentan wè li deja. Wè pi a gon tòti anbèy. Fò tòti a fin soti anvan nou jwe sa. Bon, men dèyè yon pikwa pou nou jwe sa byen rapid. Fò tòti a fin soti. Men dèyè, men chache yon pikwa kounya. Chak jou toujou gen yon bagay w ap dèyè. Ou pa bezwen pè, sa di m ap vini. E jodi a? M ap vini flat. A ki lè w ap tounen? 7 è. 7 è. Ki lè w gen la? M ap fè w kite vòlè pou tout rès vi w. Ki lè w gen la? La l ap dòmi. Adje mesye, a Doub C k ap vini la. Bon jan m konnen miche te kreten lekòl nan sizyèm ane li te rive. Men jodi a li gentan pè. Yo Doub C kò jeneral la pè sa w freo la nèg. On pou yo vle mesye. Mwen menm. Nèg m nan pwoblèm. Yo, ou konnen nan katye sa la, depi yon bagay se fò w leve wo. M fini lekòl men granmoun nan m pa konn goud pou yo voye m nan inivèsite. Ou konnen depi w prale nan pè, ou pa janm peye yon goud. Kounye a, m ale m enskri, kote m gen tèt. Kòmsi wè vye mwen m ka sou pè. Kwè vye ou wè m ka pè nèg. Jan mwen sa, konbyen nenpòt a 8, 10 an m pa bezwen kote. M tande malèt liv w ap itilize. M gen tèt mwen premye ane a filo, m sot son pakèt travay. E mwen m fini premye ane a filo m pa wè sa m regle a. Kounye a la, konnen, w ale nan pè a premye jou, w ap fè ti foulay pou mwen e pè e kote. Menm aprann ke m p ap ka e John. Yo, ou konnen ou fèk parèt nan bèy la, w ap fè moun, ou menm deja konnen m ap abandone. Sa 1 an m ap bèy. 1 an, ou wè m gen tèt pou pè. Kòmsi mwen menm, le Seigneur avèk, mwen gen tèt. Oh, mezanmi, e pa Doub C sa? Kilè Doub C te doktè mezanmi, sa l ap fè pita moun nan la? Men gen manchèt nan men l. Adje! Mèd, bon fout, li fout tiye pita moun nan. Yo Doub C nèg! E pa w tiye pita moun nan nèg? Nèg yo nan pwoblèm. Yo, yo renmen ak yon dyaspora nèg, men dyaspora gen 4 an pati. Kounya la, i ansent pa le Sentespri di m retire vit la pou li nèg. Ou konnen m pa, m pwopoz doktè an, men i gentan ban m 700 dola ameriken, m wè kòb la bèl John. Men gen la kòb la m itere wi nèg. Epi sa ke manchèt w ap fè operasyon an. Bon, m doktè m ye, m konn ak ki bagay yo retire moun nèg. John, gade, bon, tann, bon, mete anndan, bon, 8 è m avè jete, tann mwen. Li fout lou nèg. Gade, tann. Si yo mande w konn mwen te pa di se la non. Doupse sa k pase? Gen lè w vin achte pantalon lekòl la. Nèg la nan pwoblèm. Sa w fè pran bòs? Ban m pale ak bòs la non sa. Hein bòs? Bon ou konnen obligasyon nou gen pou nou, e pa obligasyon nou gen pou nou al lekòl e pa kote nou renmen. Bòs jere m bòs. Men bòs la fè wòdong wi nèg. Bòs la on atis li ye yo ka jere l. Atis li ye m ta sipoze parèt la pou pantalon sa wi paske pou m al lekòl. M pap menm ale nan inivèsite menm. Pou konbe kòb? Konbe kòb? 2000 goud? 100 goud m gen. M pa bezwen ale nan inivèsite non. Sa m ap fè nan inivèsite? Nan inivèsite gen fèt. Obligasyon paran men, men fè vye filo a. Ou te ka jere moun sa pou on 30 40 dola wi. Bon ou konnen lekòl pa remèt anyen. Se te pou mwen li te ye, m ta vle jere w, se pa pou mwen li ye. Ou ye bòs monchè, pa banm pawòl sa la. Doktè m ap ye, banm ka fout ou piki an mwen, sou la vin nan lopital. Doktè a men nan inivèsite mwen gen fèt.